imajine? Pou dat m leve la a, epi tifi sa a nan kabann li toujou. Talè, nan piknik li vin isit la? M pral fè l. Wouch! Manmzèl Agatha tèlman pès, menm nan rèv mwen l pèsekite m. Madam. Sa w genyen? Eskize m wi madam, yon bagay m t ap mande w silvouplè. Kisa? Règ mwen ki vini m t ap mande w si w pa t ka fè m kado 100 goud pou m te ka achte yon sachè Kotex silvouplè. Talè, talè, kisa w bezwen? 100 goud wi madam. 100 goud pou achte Kotex? Wi madam. Oh oh, e mwen k manman w? Ou pa t gen moso twal nan rad ou? Sot sou mwen tifi! Eskize m madam, m pa konn si sa t ap deranje w. Se bon wi. John, pou ki rezon w panse de jèn antre nan yon relasyon entim? Se vre m konn kesyon an parèt biza, men m ap mande tèt mwen, èske anpil moun ki antre nan relasyon poze tèt yo kesyon sa a? Sa w di a gen yon gran verite wi frè m. M panse se youn nan koz ki fè relasyon yo pa dire. Wi, se kòmsi pa nan lagè se objektif ki deja pèdi davans. Egzakteman brother. Men avan m reponn ou kesyon an, m ap mande w èske ou menm, pou ki rezon menm ou panse 2 moun ta dwe renmen? Jis di m sa w panse. Frè m, lè m wè yon koup, m wè 2 moun ki ap chache pou yo. 2 moun ki kwè ke yo ka fè yon diferans nan yon mond ki ranpli ak mechanste epi rayisans. Se sa, ou wè relasyon yo, brother. Pa gen moun ki ap jwe non. Yeah brother, ou gen rezon wi. Men, m panse kit se vrè relasyon ou pa, tout moun gen yon bagay y ap chache. Se fondman tout relasyon. Sa k enpòtan an, se poze tèt ou kesyon ou menm, kisa w ap chèche? Kisa w vle? Bon, definitivman John, m panse w ap chache yon moun pou pase tan. Brother, kesyon sa pa reponn osi rapid ke sa non. M panse w ap bezwen plis tan toujou pou reflechi. Ok, pa an palan de sa, sa ti de medam sa nan diskisyon ki gen nan pase la? Ann apwoche, sa w panse? Se pa yon move ide non. Ann apwoche nou. Jwèt nan men w. Poukisa w tris konsa? Ah, m pa gen anyen non, mesye Richard. Ah, ou konnen m pa renmen lè w ap fè m sekrè. M gen règ mwen, m pa gen kòb pou m achte pwodwi. M pa santi m byen. Pa gen moun la? Manzèl Agatha anndan an wi. Ou te demande l kòb la? M te mande l, li di m li pa genyen. Ebyen, konbyen kòb sa ap koute? 100 goud wi, mesye Richard. Ebyen, men 1000 goud sa a, w a achte l, w a kenbe monnen an pou achte sa w bezwen. Mèsi anpil, mesye Richard. Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Wi. Salut les filles, je peux me joindre à vous s'il vous plaît? Salut medam, kòman nou ye? Nou byen. Ok, anfèt, nou pral brèf. Zanmi m nan nou wè la, li gen kèk ti difikilte pou li sosyalize l ak moun. M vle di, li difisil pou li antreteni l ak moun an jeneral. Men ane sa a, li deside chanje e li vle gen plis kontak ak moun. M panse li t ap enpòtan jis pou ke nou te abòde nou. E menm si m te wè nou te nan yon diskisyon ki te trè pasyonan. Anfèt, m panse li t ap posib pou nou te echanje ansanm. E si sa ap deranje nou tou, nou menm nou prale, n ap kontinye ale djògin. E pase yon bon jounen. Non, non, ou pa deranje nou ditou. C'est à mon plaisir. John. Taoudji. Madea. Non pa m se Théo. Taoudji. Théo. Madea. Kontan rankontre nou anpil medam. Nou menm tou. Arèt. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Je peux te poser une question? Apwopo? En tant que fille, on va dire, ça ne veut rien dire pour toi? C'est pour ça que tu te mets dans cet état? Je ne vois pas du tout le problème. Je l'ai bien traité pour qu'elle vienne le soir. Ma soeur, écoute, tout le monde, qu'il soit roi, président, riche, pauvre, toi, moi, elle, nous sommes tous pareils. Il n'y a aucune différence. T'as tombé sur la tête ou quoi? Laisse-moi te dire, cher frère, je suis étudiante. Mes parents, ils font tout pour moi. Et la société attend beaucoup plus de moi que cette domestique. Toi, moi, la domestique, tu exagères, mon frère. Paran w fè tout bagay pou ou se vre. Men, èske w konnen pa gen moun ki chwazi fanmi pou yo fèt? Nenpòt moun te ka nan plas li. Laisse-moi te dire une dernière chose, mon grand. Il n'y a aucune différence entre les gens comme elle et les chiens. Personnes domestiques et animaux domestiques, les deux servent la maison. Rien de plus. Je te laisse avec ton oblige. Mesye Daoudji, m bouzen nan tout pwoblèm sa w ye la. Wi pitit, jan m eksplike w la. Men l ap trè difisil pou yon moun ta konn si m gen tout pwoblèm sa yo, si m pa ta mete w chita pou m eksplike w. Paske m pa twò kite pwoblèm domine m. Lè m santi tout pwoblèm yo vle pote m ale, m jis voye tout de kote, jis pou m ka met yon ti souri nan vizaj mwen. Men konsènan mwen menm avèk ou, nou trè diferan. Paske lè w ap gade, ou menm ou se yon moun ou gen lajan e ou trè karis. Sa vle di tout moun ap anvi gen w nan vi yo. Konprann? De tout fason, m byen kontan pale avèk yon moun wi. Epi, misye pa ka kontinye ap gache lavi w konsa. Pa renmen moun Julie non. Li twò toksik pou ou. Ou konprann? Li pa bon. Wi, mwen menm osi m pa renmen l, men m pa konn kisa pou m fè nan ka sa. Kisa ou vle m fè? Sa w wè m ka fè? Lè w imajine w, m rive nan yon moman la, moral mwen trè trè ba. M pa konn sa pou m fè avèk Ander. Se jan m di w la wi. Ou pa ka kontinye konsa. Sa w panse de pwopozisyon mesye yo? Pwopozisyon mesye yo? But se yon bèl ide wi. Men, depi kilè n te konn ti mesye sa yo konsa pou yo ta envite nou nan yon klèb pou n ta gentan aksepte? Bon, sa w di konsa, tout sa w bezwen nan moman an la, se remonte moral ou. Epi yon espas kote pou w ka dijere tout pwoblèm sa yo genyen an, l ap bon pou ou, fòk ou fè sa, ou bezwen sa. Antouka, m pa enterese. Fòk ou ale wi. E talè a pa bliye w sot di moral ou desann nèt, ou bezwen remonte moral ou. Sa k pou di si w pa ta jwenn chans lan? L ap bon wi si w ale. Ou ka toujou kontinye. Ok, ok. Ale, ale, si sa pa bon, ou ka rete. M ap panse sou sa, m ap panse sou sa. Ok, dakò, m prale. Se te kilè ankò? Ok, 4 è. M ap pase chèche w pou nou ale ansanm. Se premye seyans la. Yes! Bon bèl wi! M p ap okipe w. Epi ann ale. Dakò. Ou rantre madam? Wi pitit mwen. W ap sòti? M pral achte yon bagay deyò a la. Madam, m gon bagay m te vle pale avè w wi silvouplè. M pa konn si sa ap deranje w. Sa l ye pitit mwen? Se konsènan matmwazèl Agatha. Li pa trete m byen nan kay la ditou ditou. Fason l pale avè m, se kòmsi m pa t moun. Sa w di m la Katiana? Jan l ap mande men konpay, epi se konsa l aji avè w? Poutan, lè l ap pale m de ou, m pa wè sa ditou. Madam, li toujou ap twazi m. Tout sa k pa bon, se li pou l fè. Ebyen, pa kriye pitit fi m. M pral pale avè l jan m dwe pale. M pwomèt ou, tout bagay ap antre nan nòmal. Se nan kay la w ye, m p ap kite yo maltrete w. Ok cheri. Mèsi madam. Ebyen ok, ale. Quelle classe, dis donc! Merci, fiston. Papa, tu sais que les infos qui circulent de nos jours concernant notre chère commune, ça me rend vraiment malade. Ah, mon fils, je ne veux même pas en parler. Je préfère rester en dehors de tout ça. Je te conseille à toi aussi de ne pas te mêler de ce dossier. Quant à moi, je me la paix. Tu ne peux pas prendre une telle décision. Si nous, les enfants de la commune, on fait rien et dit rien et restons à observer, qui va le faire alors? Le silence n'a jamais été un moyen de faire face au mal. Je te comprends, mon fils. Mais ce n'est pas moi de dire non à cette forme de gouvernance. Cette décision n'est pas mienne. Penses-tu que ma voix peut changer quelque chose? Non, papa, pas seulement ta voix, notre voix, nos voix à tous les habitants de cette ville. Moun sa yo ki kite kay yo, jaden yo pou yo vini an atandan sa chanje. Papa, Ti Rivyè pa kapab ankò non. Nou pèdi Sen Jewòm, nou pèdi Rara. Yo di m pa gen kouran depi prèske 2 zan e anplis, moun yo pa gen tiyo. Si nou kontinye ap fè silans, talè menm lekòl pitit nou p ap ka ale. On n'a pas tout perdu, fiston, on a Jésus. Mais tu as raison, on est tous concernés. Merci, papa. Ah, fiston, je suis en retard. Je prends ta voiture? Fais-toi plaisir, papa. Merci. Prends soin de toi. rele yon medsen pou ou? Non, mèsi, mesye, m anfòm. M santi w kontrarye. Di m, m ka ede w silvouplè? Mesye, m anfòm, mesye. M pa kwè w di m verite. M santi gen anpil sousi k ap domine w. E m ap santi m koupab si ke m kite w ale san ke m pa ede w. Mesye, pa enkyete w pou mwen. M jis ap panse avèk anpil bagay, men m anfòm. Si sa w ap panse yo rann ou ase tris, sè ke se yon pwoblèm, kite m ede w silvouplè. M ensiste. Dezole, mesye, m gentan fè twòp tan deyò, fò m ale. Ou ka ban m non w omwen? Dezole, mesye. Ah, jan m ka bat mwen jwèt sa non papa. Enben, pa gen pwoblèm patizan, jodi an la nou pral wè bagay. Soti anvan, kòm yo ki pa ka jwe. Non, moun fò toujou soti avan tou. Pa gen pwoblèm. John. Sa k pase atis? Èske w panse medam yo ap vin nan klèb soutyen an tou? Di m non menm, ki bò ide sa soti menm? Pou m byen di w menm, ide sa soti nan peyi Kanada ak zòn anglo-saksòn yo. E gwoup sa yo kreye tou apati de ane 80. Yo te kreye yo pou moun ki bezwen èd, tankou moun ki dekouraje, moun lavi an pa gen sans pou yo ankò. Objektif lan se te pou yo retire yo nan izolman ak solitid menm. M twouve sa cool wi man. Pou moun gen posiblite pou pataje sa w te viv, sa w pèdi, e kòman pou fas ak yon lòt sitiyasyon w te afwonte nan lavi a. Yon lòt kote, sa pèmèt ou eksprime emosyon w. Moun gen chans tande w, e ou retwouve yon estim de swa tou. Mwen sa bay opòtinite pou pale de pwoblèm yo, soufrans yo tou avèk lòt moun. Petèt pataje l deja. Ankò pwoblèm. Ou kapab rakonte tout pwoblèm ak difikilte w rankontre nan lavi w avèk manmi w. Konsa tou, epi konsa tou patnè m, ou kapab anrichi relasyon entèpèsonèl ou. Byen di menn. E m kwè sa ap benefik pou ou anpil tou menn. E sa ap ede nou fè anpil pwogrè sosyalman, moralman. Byen ke sa k di nan klèb yo, yo konfidansyèl se vre, men sa pa anpeche w aplike tout sa ki pataje yo nan lavi w menm. E tire anpil leson de eksperyans ki pataje yo, sitou konsènan de relasyon. E m kwè sa yo ap vital pou ou anpil tou, piske w pako gen okenn eksperyans nan renmen. Mwen pa gen pwoblèm, frè m ou ye menn. Tout sa w di m, m ap prete atansyon avèk tout tèt brother. Ebyen, pa gen pwoblèm patizan. Ok frè m. Pa bay piyay. Ah, m ba w gen, m ba w gen. Ebyen ok patizan. Max, ou gen yon bagay ou te kòmanse eksplike m men ou pa t fin eksplike m li non. Je viens d'avoir un accident, papa. J'ai failli heurter quelqu'un. Quoi? Viens là, mon fils. Ça va. Tout va bien? Ça va. Comment s'est-il se produit? J'étais sur la route, elle venait triste et désolée. J'étais tellement préoccupé à lire dans ses pensées, donc j'ai pas vu arriver la voiture sur elle. En vrai, j'étais au téléphone. C'est ma faute, papa. Dieu merci, tu n'as rien. Il n'y a pas que moi et la fille. Ah, la fille. Elle non plus. Écoutez, viens. Ann al pran yon bagay. M panse sa ap rafrechi memwa. Ti rivyè cheri espwa mwen nan men w Tanpri pa kite m souple kenbe m menm Ti rivyè cheri m pap sispann renmen w Nanpwen kote sou tè sa k ap genyen w Ti rivyè cheri espwa mwen nan men w Tanpri pa kite m souple kenbe men m. Ti rivyè cheri m pap sispann renmen w. Nanpwen kote sou tè sa k ap genyen w. Ti rivyè s on bon legim, diri peyi ak bon lalo. Se yon chalè k toujou moute, ki ka desann ak nenpòt dlo. Ti rivyè se paradi, se bèl lavi ak bon savè. Lye istorik ki toujou klè, ann fon moute nan plaj Lestè. Ti rivyè se tèt ansanm, kole zepòl ak nèg ki fran. Nanpwen rasis, san prejije, pa gen kesyon nèg nwa ak blan. Ti rivyè se bèl klèb, le privé, kano ak pon Lestè. M fini wi. Ok, mèsi Katiana. Papa w konnen m pa alèz ditou, le fè ke se chak wikenn ou gen tan pou nou nan kay la. Ok pitit mwen, pa enkyete w, n ap ranje sa. Agatha! Wi papa. Richard! Wi papa. M vle pwofite ti moman sa a pou m poze nou yon kesyon. Wi papa, n ap tande w. M ta renmen nou di kisa nou vle devni nan lavi a an tèm de pwofesyon. Papa. Les femmes d'abord. Ok, vas-y. Mwen, m ta renmen devni yon fanm ki rich, du genre ki plen biznis, epi pou m gen moun ap travay avè m, pou m ap blame yo lè y ap mal fonksyone, e pafwa revoke yo. Mwen ta renmen vin yon gran avoka, yon defansè dwa moun, sitou sa k pi vilnerab yo. Ah bon? E sa k fè w te reyaji konsa lotrejou a? M konprann. Bon, kisa sa ap itil ou? Agatha, kontwole sa w ap di. E alò, antanke moun, li pa gen dwa sa? Pitit gason m, tande m. Gen bagay ki gran pase w. Ki te la avan w. Gen moun ki pi gran pase w ki te kesyone sou yo. Non sèlman yo pa ka rive derasinen l, men tou anpil moun te wè yo kòm gwo ènmi. Fò w admèt gen bagay ki pa ka chanje e ou menm sèl p ap ka rive chanje yo. Ban m poze w kèk kesyon. Ki jan w panse mond lan ap ye si tout moun te gen menm valè? Si tout moun te filozòf, kiyès ki t ap netwaye soulye pou ou? Kiyès ki t ap sekretè yo? Imajine kay lan san sèvant lan, se ou ki t ap fè tout bagay. Papa, mwen pran leson pou m gade w. Pou mwen, si tout moun te gen menm valè, li pa t ap yon mal non. Nou t ap toujou jwenn moun ki pou netwaye soulye, ni pou sekretè yo. Lè sa a l t ap fè l, paske mond lan t ap nan nesesite l. Men se pa paske l bezwen siviv. Sosyete a se tankou yon kò imen, tout pati ladan l enpòtan. Ou pa ka di kè pi enpòtan ke sèvo, ni ren pi enpòtan ke poumon. Pou m fini, èske yon domestik pa dwe gen dwa a anyen, tankou ale lekòl, mete bèl rad? M dakò avè w wi. Men domestik la pa pi enpòtan pase w kòm avoka. Men fòk gen domestik la. Pou gen domestik la pa dwe gen lekòl pou yo. Sinon, se enfimyè, agwonòm, e pa sa yo y ap vle ye. Mwen m ap di l ankò, fòk gen moun ret a moun, fòk gen jeran lakou. Manman, kòman w t ap santi w si w ta wè Agatha ret ak moun pou yo fè l yon restavèk epi y ap maltrete l konsa? Pitit mwen, sa t ap fè m mal anpil. Se sa k fè mwen ak papa w, nou travay di anpil pou m fè de ou moun ou ye a. Manman w ap ban w konsèy, pitit mwen. Gen bagay ou pa ka chanje nan lavi a non, pitit mwen. Ou sèlman ka goumen pou w evite pou yo pa rive pitit ou ak fanmi w. Manman, se paske nou chak di nou pa ka chanje l wi ki koz li la toujou. Epi manman, poukisa n trete l mal konsa? Sepandan ou di si e te pitit ou sa t ap fè w mal. Antouka, m pa apiye nou ditou. Ebyen, m al nan chanm. Apa l fou? Reflechi fiston, ou jèn toujou. Sa k gen lè w tann figi w konsa? Ce sont des choses qui arrivent. Pa gen bagay pou w ap peye tèt ou la. Non, pa sèlman sa papa. Lè w gade demwazèl la, ou santi gen yon pakèt bann bagay ki preyokipe lespri l. Ekspresyon vizaj li, se kòmsi l pote pwa mond la sou do l. Mais tu délires! Pa gen bagay pou w ap di tout bagay sa yo la. Genlè pito m rele psikològ la. Non, se serye papa. M regrèt m pa t gentan gen kontak li. Omwen m ta aprann plis sou moun Kontak menm? Pou fè kisa? Ou p ap vin mennen moun sa yo la a non. Se konsa lè yo bouke ak lavi, yo bezwen pa tou lè mwayen nenpòt moun pou pran swen yo. Pitit mwen, m p ap kite w pran nan pyèj sa. Non, se pa sa papa. M sèlman vle aprann plis sou moun li ye a. Al dòmi a koze sa tande. Papa. M p ap janm kite w pale avèk moun sa. Papa, se paske w pa vle konprann mwen. M pa vle anyen de plis. M vle sèlman konn kiyès li ye. Genlè pito m deplase bò kote w la paske w kòmanse enève m la. Non papa. Ban m deplase pito. Ey Larèl! M pa konprann ou. Apa w al pot manman m plent pou mwen, sa w te konprann menm? Li ta pral pran pou ou? Oubyen li t ap tire kou sou mwen pou ou? Men madanm, m pa t di l sa pou l te fè w. W ap mal aji avè m e li se manman w. M te jis vle mete l okouran. Ou te mete l okouran. Epi gade, konprann ou tande! Men madanm, kisa m fè w pou w trete m konsa? Si se yon bagay m fè w, di m sa, epi m ap mande w padon. Franchman, m pa wè m merite jan w ap trete m nan ditou. Kijan pou m te trete w menm? E pa nan dife bwa w te konn abitye sèvi? Bon kounye a w vin isi a w ap manyen fou, ou nan frijidè. Kòmsi e nan touris ou vin isi a? Madmwazèl Agatha, moun ki sèvi nan dife bwa yo, se moun menm jan avè w yo ye. Se paske move leta epi lanati pa jwe an favè yo. Anpil fwa, nou toujou gen tandans meprize vil pwovens yo. Epoutan, vil pwovens yo te ka bay peyi a manje. Hey! Ebyen pitit pito m al enskri non nan eleksyon, ou ta byen bay pèp la ti tèt diskou sa yo. Epi ma soeur, m pa t vin la pou tout diskou sa yo. Epi w gen anpil chans gen moun la. Apre sa m t ap sèv avè w. Kote w m t ap vin la wi cheri, m gen zen pou ou. E vre, epi soti m t ap soti la, ann antre non. Antre cheri. Chita non cheri, m ap vini. Wouch pitit, pwoblèm, de pye zanmi w kon on sèl grenn soulye. Oh oh, sa w gen menm? Poutan m pa wè w sanble ak moun ki gen pwoblèm non. Nèg mwen kite m. Sa w di m la? Sa w tande a wi sista. Oh oh, ebyen, sa w fè? Ou sonje jou m te sot kote w la? M al eseye bay dada m de tap. Cheri, lè n marye, chak wikenn nou pral nan lanmè wi bebe. Pa enkyete w bebe, mari w ap panse pou ou. Sa sa ye la? Sa l ye bebe? Men ni, mesaj sa a, gade l. An, kòmsi pou efò m fè avè w, epi se konsa w ap gaspiye kouraj mwen? Men cheri, tande m non, ou pa menm kite m di w anyen. M ap tande w wi. Se yon zanmi m pa t wè lontan wi. Jodi a nou rankontre, nou bwè de byè epi l di l te renmen mwen. Ou si ou se yon zanmi? Wi bebe. Ok. M ap ekri l. Oh non, mwen pa dakò. Kòman pou ekri l la? Ou gen de chwa. Se swa w kite m ekri l oubyen m kraze kite sa. M kwè m di w se zanmi m. Tank li rizyèz. M regrèt m te dekouvri w twò ta. Epi, demaske w devan m non. Cheri, pa ale. Demaske w devan m non m di w wi. Tanpri bebe. Sa w di m la madanm? Ebyen, se jwèt timoun ou t ap fè? Mwen tèlman sezi, mwen tranble. Ban m di w cheri, wè lè w nan mouvman sa yo, gen de twa prensip ou sipoze konnen. Ebyen, met prensip sou mwen non cheri. Ban m di w kòkòt, prensip 1, wè avan ou annafè ak yon nèg, ou sipoze di l ke ou gen nèg nan kay. Lè konsa, l ap ka konnen a kilè pou l ekri w, ni a kilè pou l rele w. Prensip 2, Pa janm anrejistre non moun yo sou telefòn ou. Se toujou Digicel, MonCash, Zaloto. Epi tande m cheri, wè chak mesaj yon moun ekri w, li gon fason l sipoze fini. Ban m yon egzanp cheri. Tande m. Ou wè, si non met pou moun nan se Digicel, mesaj la ap fini pa yon mesaj Digicel abitye voye. Prensip 3, wè, sa se pi gwo prensip la. Pa janm twonpe naj ou ak yon moun ki pa ka ranplase w. Si zanka yo kenbe w, w ap ka jwenn ti bòlòt lan. Ah bon? Ebyen, mwen p ap rete non Nadia. Oh, m ap rele w. Pa gen pwoblèm cheri. Alò, m ap pwofite pou m salye nou e remèsye nou pou prezans nou. Alò, pou moun ki pa konnen m, pèmèt mwen di nou ke mwen se Aki. E mwen te rankontre avèk zanmi m John e nou te chita ansanm, nou t ap pale sou pwoblèm jèn yo. E nou te lanse yon inisyativ pou nou te pwopoze yon klèb soutyen ki gen pou objektif ki sa, se pou nou remonte jèn nou yo nou santi ki an feblès e ki nan nesesite èd nou. Ok. Pou n kòmanse, n ap mande a chak moun ki prezan kanpe e y ap prezante yo e y ap di kisa ki preokipe lespri yo nan moman la. Bonswa tout moun, m kontan avèk nou la, non pa m se Madea. Gen 2 rezon ki fè m prezan la. Premye rezon, ki konsekans negatif sa ka pote lè yon paran konnen pitit li renmen e l oblije bat li? E dezyèm rezon, m gen pwoblèm fason moun wè m, sa yo panse de mwen, sa y ap di de mwen. Dèfwa, ou konn wè moun nan, ou konn rekonèt li, men anpil lòt moun pa panse konsa, se pa sa yo entèprete de moun nan. Donk, m vrèman gen sousi pou sa, m vle nou ede m nan fason sa. Bonswa tout moun, non pa m se Taoudji. Mwen vrèman kontan avèk nou aprèmidi a. E mwen vin la pou 2 sousi. Premye sousi a se ke mwen gen yon mennaj k ap maltrete m tout tan, men se li ki fè tout bagay pou mwen. Mwen ta renmen pou nou ede m konn sa pou m fè, si pou m rete ou pa. E dezyèm sousi a, e mwen vle nou ede m konprann poukisa lè yon gason gen plizyè fi, sosyete a pa jije sa mal. Men lè se yon fi ki gen plizyè gason, yo gad sa trè mal. Se sèlman sa. Bonswa tout moun. Non pa m se Mèt Jòb, avoka de pwofesyon. Sousi pa m, mwen se yon kretyen. Lafwa m pa pèmèt mwen fè sèks avan le maryaj. Sa fè chak fi mwen genyen, li toujou kite m, e m ap mande kòman nou ka ede m avèk sa. Yon gran bonswa avèk chak moun ki nan espas lan. Non pa m se Sisi. Rezon ki pèmèt mwen la aprè midi an, se ke nou ka remake ke m se yon bèl timoun. E m gon kantite moun k ap koutize m, e m pè pou m pa fè yon move chwa. Kijan nou ka konseye m chwazi yon mennaj? Bonswa, non pa m se Michael. Kòman nou kapab ede m pou m pa pèdi yon fanm ke m pa ka satisfè seksyèlman? Bonsoir tout moun, non pam se Madmire, sousi pam nan mwen ta renmen konnen poukisa depi yon gason fin al nan relasyon seksyèl ak yon fi li pa bal menm enpòtans lan menm atansyon. Dezyèm sousi, kisa pou m ta fè pou mennaj mwen pa arive twonpe m? Mèsi. E bonswa. Non pa m se John. E kisa nou panse de yon bòpè k ap vyole pitit madanm li? Bonswa tout moun. Anfèt, non pa m se Dodo. Sousi pa m, se ke jiska mentnan m poko janm ka vyole fanm. Se jis, m vle nou vin sosyalize m ak moun. Bonsoir tout moun, non pa m se Landy, rezon ki fè m la jodi an se ke mennaj mwen pa fè m konfyans, li toujou panse ke m ap twonpe l, kòman nou ka ede m jere sa? Yon lòt fwa ankò, m ap di nou yon gran mèsi lefè ke nou pa t pè avwe sousi nou yo. Pou n kòmanse, gen yon premye prensip fondamantal nan zafè relasyon amoure. Pa gen verite absoli nan zafè relasyon. Byen petèt, gen dwa sa ki valab pou mwen devan yon fi pa valab pou ou devan menm fi a. Bon, ann pran yon lòt egzanp ki pi klè ke sa. Mwen gen yon demwazèl sou katye lakay mwen. Malgre li toujou ap vann kò l avèk yon pakèt moun banal, e mwen menm yon moun ki gen nivo, malgre tout fason m pèsiste, li pa janm vle vann kò l avè m. Kòman n ka konprann sa? Dezyèm prensip, toujou bat pou n orijinal. Sa vle di kisa? Pa janm pè montre vrè vizaj nou. E si se nan relasyon an yo vin dekouvri sa, m p ap ba nou manti, ke l ap fatal pou nou. Twazyèm prensip, pa janm gen relasyon san kominikasyon e ni san konpreyansyon. Fòk nou youn toujou ap mande lòt, poukisa w chanje? E lè l ba w verite a, toujou mete w nan pozisyon pou w konprann li. Bon, ak ki kesyon m ta kòmanse la? Ou menm, ou menm. Ebyen oke, randevou pou dimanch pwochen. Mwen vrèman dezole pou sa m pral di w la. Li ka fè w mal se vre, men m oblije di w li. Mwen sot fè yon bon ti pale ak fanmi an sou nesesite ki genyen pou al lekòl. Men malerezman m pa rive konvenk yo. E mwen, Mesye Richard, finalman, m kondane pou m ret domestik nèt. Paske san edikasyon, m p ap ka reyalize anyen. Sitou m pa menm gen lajan pou m ta fè yon ti biznis. Mwen vrèman dezole, men m panse Bondye pa konn bay pèn san sekou. L ap met yon moun sou wout ou kanmenm. Dayè ou se yon bèl tifi. Bèl la konte se vre, men fò m ka itil tou, paske gason kounye a pa kwè nan atagaz. Epi tou, pa gen diferans non ant yon bèl fanm san edikasyon ak yon kabann. Toulède anndan kay yo ka rete. Mwen pwomèt ou m ap kontinye defann dwa w jan sa ta dwe ye. Epi, yon peyi tankou Ayiti pa ka fè wonn pòt san edikasyon. Antouka cheri, pran pasyans. Lavi a gen anpil sipriz ladan l. Jodi a ou gen dwa pa posede sa, men demen ou posede l. Sèlman avèk pasyans, w ap rive kanmenm. M ap soti, m panse n ap gen chans pale yon lòt fwa. Mwen dakò, mesye. Bye. Yo! Yo! Sa w gen w move konsa man? Ah monchè, m se yon gason se pou tout gason. Yon ti manzè k fè m yon kou la wi man. Bon 21èm syèk sa menm w ap pran kou nan men fanm, e baton sa, sa w pral fè avè l? Ah m pap ba w manti, jodi nan zòn nan manzè toujou pase la, se wout li sa. Manzè m ap tann la. Jodi a m ap tèlman bat manzè man, m ap fè chatele nan vant li, m pap ba w manti freo. Oh, sa e pa manzè?